N ap di yon gran bonjou e yon gran bonswa a chak grenn nan nou ki pral gade videyo sa. Polis sa w wè a yo mèt kòmanse vide dlo nan bokit ba yo bwè atè wi. Depi m wè se menm polis sa k ap arete Yanick ki pa ka di non Yanick pa merite arete nan fason sa. Monchè yo mèt kòmanse vide dlo nan bokit ba yo bwè atè wi. Se menm bagay yo te fè al bay Son gwo nèg la. Pase lòs polis sa Yanick te fè pati polis 509, kisa yo te mande? Yo te mande pou meyè vi pou polis la, kote l ap dòmi pa bon, polis la gen dwa l pou l revandike, gon seri de bagay ki te nòmal. Ebyen kisa k rive? Piske yo bezwen polis la sousou, menm yo menm ankò yo mete avè anbasad la, mete yo bay kò polis sa rete non teworis. Poukisa yo rele l teworis? Yo pa vle ke ou nan peyi a pou revandike bagay ki bon pou peyi a menm. Se sa k fè chak prezidan w gen ann Ayiti, depi l bon pou peyi a, Ozetazini avè Lafrans, Kanada, yo met ansanm, yo kidnape l. Se menm jan an tou nan lapolis la la, si tout Ayisyen te met tèt ansanm, e pa t yon bann visye, bann lach, tout te met tèt ansanm, yo te di men sa yo vle pou peyi yo, se swa blan an te vini vin lage bonm sou ou kwè jan y ap fè nan lòt peyi lè yo benyen vòlè min, ou konprann? Oubyen yo te kite w an repo. Men lè pa egzanp, se yon minim ki gen pèsonalite ki konn manje nan plat a kiyè, apre sa lòt yo se nan bokit, nan kwi, y abitye ba yo manje atè nan lapolis la. Ou konprann? So, yo youn kanpe anfas lòt, kite blan ap manipile yo. Ou konprann? Epi sa w tande a, youn ap maltrete lòt, peyi a menm rete kouwè fatra. Se konsa yo vle l, kouwè jan animal politik yo di a, yo bezwen peyi a kou yon savann, paske animal yo ye, e politik animal y ap fè, yo bezwen peyi a kouwè savann, e sa k fè yo met peyi a nan eta sa a, paske yo rele tèt yo animal politik. Nou pa ta ka di m konsa Yanick la jodi a, pou m wè lapolis met men sou Yanick y ap maltrete l kòmsidire Yanick te fè yon bagay ki mal. Bon, e polis sa e pou yon bann, e pa menm chen ankò non. Lè w byen trete yon chen, chen an pa kanpe kote w pou l menm kite yon moun manyen w menm non. Mezanmi polis sa m wè pèp ayisyen ap gade la toujou, polis tenten sa, vye bagay fatra sa yo yo met nan polis la. E bagay pou yo te pran voye nan garbage wi. Pase m pa wè pou ki rezon ayisyen, bon moun m pral kritike k pi mal toujou se jèn, jèn gason Ayiti ki pito ap monte fil fè pou y al chache paspò pou yo kouri kite peyi a avèk doktora nan mouda yo, avè mastè nan mouda yo, olye yo kanpe pou yo flanke yon valè ti granmoun ki kenbe peyi a k pa konn legoudibon k ap dirije yon peyi pou yo mande pou yo, mwen menm m ap mande jèn gason sa yo, yo twò lach. M pa konn poukisa jèn fanm Ayiti marye avè yo epitou mete manje sou tab ba yo pou yo manje. Ou konprann? Pase moun sa yo sipoze manje atè. Nou pa ka jèn gason nou nan yon peyi, n al lekòl, tout sa nou bezwen pou nou dirije yon peyi, nou genyen n nan tèt nou. Pou nou kite se de twa ti granmoun André Michel pran k ap dirije yon peyi, l ap manipile yo menm jan n te fè Mecène, ap montre Mecène kijan pou l li, pou l fè deklarasyon sesi lòt bò bagay. Nou kite se André Michel ki pran de twa ti granmoun. Kouman rele deja gen azame ki an rele a Ariel. Fatra sa m pa menm janm chonje non l. Paske figi l wè, figi l fè pyan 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 kouwè fatra devan katredal anba a. Devan teyat nasyonal yo. Nan pòtay Leyogàn. Chyen sa a. Ou konprann? Kounye a men l woule kò l li pran madan Maniga ankò l ap vin y ap manipile madan Maniga André Michel bezwen prezidan. Men pou kijan l ranmase yon bann ti fatra granmoun ki pa t konn sa yo te rele magi lè moun sa yo t ap manje. Ou konprann? Kounye a nou nan yon mond ki ap evolye, granmoun sa yo se mete yo de kote, men ou wè se yo k ap pran yon peyi k ap dirije. Madan Maniga gen tout konesans sa yo, rapid la ak yon konpitè met devan l pou wè si l ka manevre kibòd la. Li p ap kapab! Paske fò nou konnen lontan avèk kounye a pa menm. Wi yo te gen konpetans alepòk. Men nou pa ka nan mond sa a mesye valè jèn moun ki gen Ayiti yo pito ap kouri pase anba fil fè pou yo kite peyi a olye yo met tèt ansanm pou yo etire peyi a nan sa l ye a. W ap tande minis sante se yon ti granmoun kokobe k ap twalèt sou li. Ou tande k minis sante. Epi tou, pandan l minis sante a, gon bann jèn gason k etidye an Ayiti. Konprann? Monchè, m wè yo te kraze lame a. Si se te mwen ki te kraze lame a, oubyen m te fè pati moun ki t ap goumen kont lame a, m t ap rele tout moun ki nan lame yo, m t ap di yo m mande yo padon. Pase malgre yo ranmase yon valè jèn la a, yo di y ap fòme lame avè yo, ou wè se yon valè ti sousou, yon valè timoun ti visye yo ye, yo pi rèd toujou pase ansyen lame yo. Y ap goumen ak lapolis, y ap goumen antre yo, len ap touye lòt. Menm jan avè polis radòt sa a, polis sa a m wè an Ayiti a la a, se yon fatra polis. Ou konprann? Bagay sa yo e nan gabich pou yo lage yo. Depi ou wè moun sa a abiye an polis, se fatra yo ye. Voye yo nan gabich. Paske ou pa ta ka di m yon enstitisyon ki ta dwe prestijye, m pa ka rele kò polis sa a bagay. Ou konprann? Se sèl kò ki pou kenbe sekirite peyi a ki gen tout pou fòs sa, ki gen tout pouvwa sa nan yon peyi epi tou yo fè sousou. Yo kraze yon peyi. Kounye a kite de twa jèn kanpe la di konsa bon yo pral manifeste pase gen plas nan peyi a se jèn yo ki ta sipoze okipe l. W ap wè menm polis sa a mare figi l. Se afè polis figi mare sa a tou wi ki bay pwoblèm nan peyi a. Afè figi mare sa a se gang yo wi yo mete nan mitan polis yo tou. Vin mare figi yo vin tire sou pèp. Pase gang yo menm yo santi yo alèz. Ou konprann? Men lè gen lapolis yo tou gen nan menm polis yo k nan gang, ou pa ka konn lè yo nan lè yo nan lapolis la, lè yo nan gang nan pase figi yo mare toutan. Ou konprann? Men sa k ap kraze yon peyi. Fatra sa yo an Ayiti monchè. Lè fini tou, Ayiti tounen yon peyi fatra. Yon peyi pa menm peyi fatra menm non. Fatra yo gen yo gen enpòtans, gen peyi fatra pa ret atè pase yo gen enpòtans. M pa kwè sa m ta di yo pase tout moun k ap viv an Ayiti yo gon valè ki nan kanaval. Kounye a y ap rele anmwe Rosolino Bèlè tout ap pran bal nan mouda yo y ap fè tenten. Men yo bliye la yo poko gen bon 8 jou depi e gouye yo t ap gouye nan kanaval. E pou yo fout yo ba, e pou gang yo fout pete mouda yo anba bal, bann visye yo. Pase yo pa renmen peyi a. Yo pa gen santiman. Espesyalman santiman patriyotis lan yo pa genyen menm. Nou pa ta ka nan yon peyi, pou peyi sa nan eta sa pou nou pral gouye kanaval, se yon bann chyen moun sa yo ye an Ayiti. Ou konprann? Epi tou, gade sa k ap pase la. Komisè gouvènman ap fè ti konplo, ti radòt bagay, m konnen komisè gouvènman se bagay ki te prestijye lontan, se bagay gwo moun, se bagay lè w te wè l ap pase, se kouri pou te kouri pase dè poto pou ap fè ti babay, pou l ap fè ti babay ba ou. Kounye a w jwenn komisè gouvènman nan tout brat fatra ap ranse, ou konprann, ap di yon bann betiz, ou konprann, ap fè ti konplo, ti bagay raz pou ap mete moun nan prizon san rezon. Ou konprann? Mwen m pa konn nan ki eta Ayiti vin ye kounye a. Nèg la komisè gouvènman se manman w a papa w ki te pase mizè k voye w al lekòl pou w rive nan yon nivo kounye a w ap rele yon pèp pa, w ap rele yon grenn sitwayen parèy ou, se li k Bondye w, se li k Jezi w. Sa e bagay ti visye, se kòmsi di ou gentan wè nèg sa nan mòn kote l soti a, se yon moun ki te pase mizè anpil pou l rive kote l ye a. Li pa t espere. Ou pa ka rive la pou komisè gouvènman pou ap di aprè Bondye nan syèl la se kiyès ki Bondye w se Ariel. Kot Ariel ki Bondye w la? Bon, si w se te yon moun ki te renmen peyi a, ou wè Lafontan? Lafontan, se wonte m tande Lafontan di l se sot Lagonav, a sanp te chyen kou wè Lafontan ki ta pou sot Lagonav ki pou ta nan eta sa pa gen moun ankò. Pa gon nèg ki ap sot Lagonav k ap rive komisè gouvènman k ap chwazi Ariel, k ap kraze yon peyi konsa pou l di konsa aprè Bondye l konnen se papa e Ariel ki Bondye l. Sa e sanwont. Ou pa sot Lagonav vre. Lafontan pa sot Lagonav. Lagonav, Lafontan se yon ti chyen ki te pèdi ki tonbe nan mitan lamè a ki t ap al mouri yo pran l yo janbe avè l Pòtoprens. Konprann? Ou a di yon moun ki renmen peyi k ap fè yon bagay serye nan yon peyi, wi ou ka konte sou li, ou ka lonmen non l kòm yon moun serye. Ou di Ariel se Ariel ki Bondye w la? Bon mesye gade eta moun yap mete nan tèt yon peyi mesye, gade yon valè moun kap dirije peyi mesye. Bagay sa yo nèvan lè w gade yon nèg, manman l pote ti panye sou tèt al lekòl, al nan mache, ap vann ti bagay pou fè edikasyon, jodi a pou ap rele yon moun, pou ap rele yon jenn gason parèy ou, Bondye w. Kòmsi w dezespere w pa ka jwenn yon ti plas ankò pou travay. Se pòpè tounen Lagonav. Bann sanwont. Gon bann ladan yo e sanwont yo ye vre wi. Ou ka wè Ayiti pap mache. Pase rezon fè Ayiti pap mache. Ou gen Mezonèv, ou genyen Pierre Esperance, ou gen bann Lafontan, ou gon bann nèg se nèg Lagonav yo ye wi. Ki rive Pòtoprens la nan gwo plas ap travay, tonnè kraze m Lagonav pa menm gon ti bato. Si yo rive nan kannal la, pou si pa egzanp yon batiman fè nofraj yo ta rele èd. Kèlke mwa pase a la, gon ti batiman k fè nofraj nan, moun yo nan mitan kannal la yo fè omwen de dizèdtan y ap naje, y ap rele èd yo pa ka jwenn non. Epi tou w tande salopri yo di w se Lagonav yo soti yo rive Pòtoprens al ranse, al manje rès twalèt nèg Pòtoprens wi. Bann sanwont yo. Epi tou yo di e nèg Lagonav yo ye wi. Lagonav pat janm konn gen sanwont sa yo. M pa konn kijan Lagonav fè vin tonbe nan eta sa a kounya a non. Nèg yo gèlè pa nèg Lagonav, lè yo rive Pòtoprens yo di e nèg Lagonav yo ye. Bay Lafontan pa ka di m pou w al lekòl pou paran w fin envesti nan ou menm pou l mete w kote w ye a, apre sa pou w chwazi ap niche bouden moun parèy ou monchè. Moun sa yo twò sanwont Ayiti, fòme yo pale avè yo pou fè yo konnen ti vòlè, ti visye yo ye. Yo pa serye. Sa nèvan lè w gade w wè pou yon nèg, olye pou yo ta met tèt yo ansanm wi. Mande nèg sa yo ki bidjè yo pou Lagonav kòm sitwayen Lagonav. Kote ki pa menm gon, ki pa menm gon swen de sante Lagonav la menm. Epi lè yo rive y ap pran pòz gwo otorite yo y ap pale ou wè kanpe Lafontan nan mitan lari a Pòtoprens li pran pòz li pa menm konn kijan pou l pou l fè polis yo abrite yo pou yo fè sekirite non ou tande o m kanpe la jodi a demen si Dye vle m ap tèl kote m ap tèl kote lè lekòl antre bagay sesi k ap fè w monte men se gade simagri nèg y ap pran peyi y ap fè avè l wi mesye. Alò kounya la nou sot nan mòn vre lè nou rive pòtoprens menm jan nou sot nan mòn nan nou rive nou moutre nou pa gen kapa anben moun pòtoprens te konn gen rezon ap limite nou an yo te konn gen rezon ap limite nou lè pòtoprens te gen moun ki te konn ki te moun serye pòtoprens ki tap dirije pòtoprens li pat konsa men Ariel se jis anba latibonit bò zòn vèrèt kijan yo dil soti a anpil ladan yo se andeyò yo soti la yo vin dirije peyi a men kaka yo lage ayiti ye. Ou wè nou menm moun nan mòn yo, yo sipoze kenbe nou nan mòn, nou mèt tou kenbe m nan mòn kouwè kabrit wi mwen. Pase e moun nan mòn mwen ye, nou mèt tou kenbe m kouwè kabrit pase m ta renmen Pòtoprens, Pòtoprens ret bèl. Lè m rive Pòtoprens pou m pa ka krache, kouwè jan l te ye lontan. On bann nèg andeyò k al lekòl mesye ki rive nan yon nivo yo rive Pòtoprens e twalèt, y al twalèt nan vil la yo fè Pòtoprens vin pi sal pase jan l te ye. Se sa k fè yo pa t konn fout bezwen moun nan mòn vin Pòtoprens, vin leta nan Pòtoprens wi. Ou pa konprann? On bann nèg ki andeyò k vin rive Pòtoprens k ap dirije yon peyi mesye, ou pa gen yon kote pou met pye w pou w pa met pye w sou twalèt an Ayiti. Epitou lè Trump te di Ayiti is a fucking shit country, whole shit country, tout moun te ap pale, o, o bagay Trump, on bann sanwont. Lè Trump te di sa, li pa t mal di non. Li pa t mal di. Ou konprann? Li pa t mal di. E kwè menm jan m wè Ti Claude pral kanpe anfas Abinader, pral di sesi lòt bò bagay. Paske e sanwont ou ye. Ou fout gen konbyen mil moun kay Abinader l ap tekyè pou ou k ap fè pitit lakay li, l ap okipe yo. Kou yo gwòs, yo pral janbe lakay li al fè pitit pou l ba yo swen pou ou. Ou menm ou pa fout met on chèltè lakay ou menm lè l depòte yo pou jwenn on kote pou ba yo dòmi avè timoun piti menm pou 3 jou enpi tou ou kanpe anfas Abinader ou di kwa e sitwayen w ye ou wap revòlte lè Abinader di yon bagay wap fè l konnen ou se ayisyen ayisyen kisa ayisyen bann fatra pòtoprens yo. N ap remèsye chak grenn moun ki te pran tan yo gade videyo sa jiska nan fen l e mèsi a ou menm ki te abòne a chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje videyo a.